Sa va loure tout manbo, tout ougan, tout adjènikon, tout lagann chanpwèl, tout lagann bizango. Nou di alaso, alaso kope, alaso nèg mwen. Jodi a nou nan lakou kay ougan ki rele Annsi Jan. Se yon gwo ougan ki nan depatman Latibonit lan. Se ougan ki konn fè maji byen, ki konn fè wonga byen. Sa vle di ke nou pral ba w nimewo telefòn nou menm ki Kanada, ki Lèzetazini, kèlkeswa kote w ye, w ap kapab antre an kominikasyon ansanm avèk Annsi Jan. Ou pa menm bezwen rele m paske mwen pa ougan, se sèlman mwen prezante vodou, mwen chache, nou konnen pou nou ka. Nimewo telefòn Annsi Jan, yon ougan ki travay byen, ki se 32 87 71 57, 32 87 71 57, 32 87 71 57, rele Annsi Jan pou kapab koze ansanm, pou kapab pale avè l, paske se lakay li menm. Lakay li, nou nan poto mitan lakay li la, li menm ki ban nou ti poud sa la, ki ban nou ti poud sa la, ou konnen. On sèl frè nou ye nan vodou a, nou pral wè sa n ka fè, ann al gade wè sa n ka fè nou. Djakout mesye a. Djakout mesye a. N ap pran yon ti poz, n ap tounen toutalè pou n ka di w sa ki nan dyakout mesye. Oh! M t ap bliye, m t ap bliye manchèt mesye a, mesye. M t ap bliye manchèt mesye a, wi. Kote m ta met manchèt mesye a la vole la? Kote m ta met manchèt mesye a? Zanmi. Oh! Nou di alaso nan non Ginen yo, alaso nan non 21 nasyon lwa yo, alaso kope, alaso nèg mwe, se konsa ke, se konsa ke kouzen Zaka ou salye li, kouzen Zaka nèg pye touse ou ka gade pye m touse, en nèg pye touse paske depi pye nèg la touse lakay ou m konnen ke se yon nèg ki pral fè yon wout oubyen se yon nèg k ap travay. Kouzen Zaka se yon nèg ki travay anpil, anpil, ki travay di. E se kouzen Zaka ki bay tout lwa nèt manje nan vodou a. Se travay li travay latè ki koz tout lwa yo kapab manje. Nou prale byen rapid, byen rapid ankò. Kouzen Zaka ak kiyès li fè alyans? Kouzen Zaka gen 2 fanm ki mache ansanm avèk li. Toujou aprann sa byen, depi ke ou gen kouzen Zaka pou w gen lajan, pou l ba w kòb, li genyen 2 fanm ki mache ansanm avèk li. Li gen Èzili Dantò ki mache ansanm avèk li lè l nan jaden. Epi li gen grann Ayizan Vèleketè ki se zanmi ni, fanm sa se lè l voye l nan mache, se sa ki fè patwon mache se Ayizan Vèleketè. Lè w wè ougan ap fè maji pou l di w al pran 3 pousyè nan mache a pou li, se al pran Ayizan pou li, grann Ayizan Vèleketè pou li. Sa vle di ke depi w ap fè vodou, ou vle kouzen travay avèk ou, depi w kite 2 medam sa yo dèyè w fè kòze, koze pa w, ou p ap fè vodou. Se Èzili Dantò epi grann Ayizan, se yo ki mache ansanm avèk li. Nou pral pale toujou, kouzen Zaka li se minis de ledikasyon nasyonal. Edikasyon se sa ke di, kouzen di konsa ke si w pa mete m lekòl, m ap fè jandam arete w. Sa vle di kouzen travay nan mòn, men kouzen pa sòt. Kouzen pa egare. Kouzen se minis ekonomi. Sa vle di ke tout ekonomi, tout bagay finanse se sou kont kouzen li ye. Sa vle di malgre kouzen se nèg mòn, men li eklere. Se sila yo ki lavil yo, tankou pwotestan yo, ki pa konnen valè kouzen Zaka, yo di kouzen Zaka se dyab. Nou prale toujou, kouzen Zaka travay di anpil. Men, pou w kapte enèji kouzen Zaka a, li vibre sou 4 eleman. Nou konnen nan vodou a, gen 4 eleman ki tèlman enpòtan, ou pa ka pale de vodou, ou pa pale de yo. Pa egzanp, ou gen dlo, ou gen tè, ou gen van, ou gen dife. Epi ou gen yon senkyèm ki se lakonesans. Sa vodouyizan rele sajès la. Mezanmi, jodi a n ap koze sou kouzen Zaka. Ann ale, Azaka Mede, li menm li dirije latè. Azaka Tonè, li okipe l de dife. Azaka Krib, li okipe l de van. Azaka Gweli, okipe l de dlo. Mezanmi, tande byen. Azaka mede, latè, azaka tonnè, dife, azaka grib pou van, epi azaka gweli pou dlo. Se sa k fè kouzen Zaka gen potansyalite, li gen ase de kapasite pou l travay nan tout sezon, pou l fè manje nan tout sezon, paske li kontwole tout kat eleman yo. Gen anpil bagay ou kapab avèk kouzen Zaka, sa pa depann de kote li ye a. Jodi a ou ka wè m pa abiye avèk kouzen Zaka, men sa fè tris, sa fè lapèn, lè m ap gade m wè pèp la ap manje salami, pèp la ap manje sosis, pèp la ap manje diri ki soti aletranje, pèp la ap manje zèl kodenn, epi mwen m Fidel Paris antanke ougan m ta pran rad kouzen mete sou mwen, m twouve sa ta wont, sa ta wont, sa ta fè m lapèn, m ta santi m tris anpil si ke m pa mete rad kouzen sou mwen. Men m oblije touse pye pantalon m kanmenm pou m fè yon pale avèk nou, pou m koze ansanm avèk nou, paske nou pa ka pa pale, nou pa ka pa koze. Non non kouzen Zaka, Azaka BD, Azaka Krib, Azaka Tonè, nou prale, n ap tounen. Nou ka tounen, nou tounen la, w ap gade ke Zaka pa gen boutèy li la, Zaka gen anpil bagay li pa genyen. Men jodi a, se moutre n ap moutre w ke nan jou vandredi a, nan jou minis lan, minis Zaka, kòman ke si w gon biznis, ou kapab chaje dyakout kouzen Zaka, e se dyakout la pou chaje ki pou ba w kòb. Nou pral moutre w kòman w chaje dyakout kouzen Zaka. An mwen se kòm Zaka, se kòm Zaka travay lakay mwen. Men kòb Zaka. Sa se regleman pa m. Men pa bliye, jan nou di la la, nou lakou Annsi, Annsi Jan, ougan Annsi Jan ki twouve nan depatman Latibonit, se la nou ye, nimewo telefòn li se 32 87 32 87 71 57. Se la pou nou kapab koze avèk ougan sa jodi a ki prete nou lakou a, ki prete nou bitasyon an, ki prete nou demanbre a, pou nou kapab koze. Nou pa lakay nou. Ok. Kòman ke ou kapab chaje dyakout kouzen Zaka pou kouzen Zaka kapab travay ansanm avèk ou? Kouzen Zaka fè komès byen, li travay latè byen. Si ou ta gen jaden ou, ou pa vle malfektè rale li, w ap pran 4 ponyen sèl, w ap mete nan 4 kwen jaden an sou non kouzen Zaka, e pa malfektè p ap ka rale l. Men kòm jodi a se de komès n ap pale, nou pral chaje dyakout kouzen an. Nou pral chaje dyakout kouzen an, nou pral montre w kòman pou chaje dyakout kouzen Zaka lè w bezwen pou w kapab reyisi lè w ap fè komès. Ann ale! Premyeman, nou gen ti pen nou. Ou konprann ti pen nou? Nou pral chaje dyakout la, konnen byen. Ou rache pen an, byen rache, epi ou mete l nan dyakout la. M ap chaje dyakout sa a, se pou komès mwen, se pou biznis mwen kapab mache, se pou malfektè pa ka rale l. M ap chaje dyakout sa a nan non kouzen Zaka, Azaka Mede, Azaka Krib, Azaka Tonè, Azaka Brele. Men pen m. Men pen mwen. An, konn bouch mwen bon mwen menm. M ap fè jan. Djakout sa a, li ta fèt pou li te gen wowoli. Li gen wowoli li, wowoli, ti diri, ti mayi, ti. Men, piske se travay pou kouzen travay, travay, lane pwochèn, lè kouzen ban m kòb, m a achte bagay sa yo pou li. Men ane sa e chaje m ap chaje djakout la pou kouzen ka travay. M pa konn anyen, bouch mwen pa bon menm. Ti bonbon fini. Kouzen Zaka ap manje ansanm avèk ou, pou travay avèk mwen, pou komès mwen kapab grandi. Paske tout richès latè nan men w li ye kouzen Zaka. Minis Zaka, ti gason m nan ki lekòl la, m ap mande pou voye je sou li. Paske si m pa mete m lekòl, w ap fè jandam arete m. M voye timoun yo lekòl, pou pa fè jandam arete m. Si w pa mete m lekòl, m ap fè jandam arete w. Si w pa mete m lekòl, m ap fè jandam arete w. Kouzen Zaka mande pou voye timoun yo lekòl. Se di vodouyizan ki p ap voye pitit yo lekòl, ka tout bagay, sof vodouyizan, se pa sa, kouzen Zaka pa arete w. Ok, nou met bonbon siwo nou, nou met bonbon siwo nou, nou mete pen, nou mete pen, nou bonbon siwo nou, djakout kouzen an, ak kouzen pa nou ye. Gen n ap mete ti kasav. Chaje djakout la byen chaje. Mete ti kasav nan djakout nou. Sa fèt a manyòk, manyòk anmè. Ok. Nou chaje djakout la. Chaje djakout kouzen. Nou mete bonbon an. Nou mete kasav, nou mete bonbon siwo. Lè nou fin mete sa yo, nou fin chaje li. W ap mete yon balèn. Men mwen, vi ka mwen sa fè dezyèm ane m chaje djakout la. Prezan w ap gade mwen m gen de balèn. M chaje, m mete de balèn. Sa vle di, m pa limen l pou kouzen sa ka degaje li menm pou chache alimèt pou l limen. Kouzen sa ka, men balèn. Men balèn nan. Epi, men pake bwapen an. Mete pake bwapen an. M di kouzen Zaka, men pake bwapen an. Met pake bwapen kouzen pou li. Nou ka gade pou wè anndan djakout kouzen an, li gen bonbon siwo li, li gen pen li, li gen kasav li, li gen balèn li, epi li gen yon pake bwapen ladan l. Men pip kouzen Zaka. M mete pip li pou li. Epi, m pa met tabak. M pa mete tabak paske fò kouzen travay pou l kapab achte tabak li. Si ou met tabak, ou mete pip, ou met pip, ou met tabak, ou met alimèt, monchè kouzen p ap travay. L ap chita chita ap pede fimen sèlman. Pa mande ankò lè koze li fin, lè aba li fin bon, si w gen malè w ba l dodin, mwen l p ap travay menm! Mwen menm menm, piske se yon kontra m ap pran avèk kouzen Zaka, pou kouzen Zaka travay ansanm avèk mwen, pou l voye je sou biznis lan, ebyen, mwen mete sa yo ladann. Epi, m pral fè kontra avèk kouzen Zaka. Kouzen Zaka, ou menm ki gen tout richès latè nan men w. Kouzen Zaka, ou menm, moun k ap travay ou pa konn pòv. Kouzen Zaka, men mwen menm, entèl entèl, mwen menm Fidèl Farizyen, mwen pran kontra sa jodi a avèk ou, pou w travay ansanm avè m, pou w anrichi m, paske vodouyizan pa konn pòv. M pa ka al mande, se ou menm mwen genyen. Mwen pran kontra sa ansanm avèk kouzen Zaka. M ap mande ke pou touse pye pantalon w pi wo, pou leve pi bonè, pou biznis la kapab mache. Touse pye pantalon pi wo, leve pi bonè, pou biznis la kapab mache. Kouzen Zaka, m pa gen rele, m pa gen reponn. Biznis la se ou k manman l, se ou k papa l. Kouzen Zaka, biznis sa ou wè la, se ou menm ki ka kraze l, se ou k kapab grandi l. Mwen pran angajman sa ansanm avèk ou kouzen Zaka, pou w mache ansanm avèk mwen, pou w anrichi m, pou m gen dekwa pou m viv. M ap mande w pou w fè madanm ou yo, zanmi w yo, mache ansanm avèk mwen. Tankou Èzili Dantò, ki se manman latè, tankou Ayizan Bèleketè, ki se fanm ki okipe de komès, m ap mande w pou de medam sa yo mache ansanm avèk mwen. Kouzen, kontra mwen gen ansanm avèk ou, kontra ke m ap pase ansanm avèk ou jodi a, kontra sa m ap pase avèk ou pou mwen, pou pitit mwen, pou pitit an pitit mwen. Paske gen anpil biznis, lòske kouzen Zaka ou fin pran angajman avèk kouzen Zaka, biznis la ap mache, demen timoun yo vin konvèti biznis kraze. Mwen menm di kontra sa m ap pran, m ap pran l pou mwen, pou pitit mwen ak pitit pitit mwen. Se pou yo toujou rich, pou yo toujou viv dan la pwosperite, paske m konnen kouzen Zaka, a Zaka tonnè, a Zaka krib, a Zaka gweli, m konnen 4 eleman sa yo se li menm ki vibre yo. Ebyen, kouzen Zaka, nan biznis sa, w ap travay ansanm avèk mwen. Tout lajan papye pou mwen, tout lajan monnen pou ou. Tout lajan papye pou mwen menm, tout lajan monnen pou ou. Epi chak fwa w soti nan mache, chak fwa ke w fèmen biznis lan, lè w rive, w ap lage yon grenn adoken. Chak fwa w rive sot nan biznis lan, ou te antre vann pou 3, 4 mil dola, lè w rive w ap sèlman yon grenn adoken pou lage nan kou, nan djakout kouzen Zaka. Kòm mwen menm kouzen Zaka ap travay avè m anpil, kouzen Zaka ap travay avè m anpil, ou ka gade la la. Gad valè monnen mwen menm, kouzen Zaka ap travay avèk anpil. Ey, chak sa ou la ou ta gade la, se bagay kouzen Zaka ka fè m, ka fè m, ka fè m vann kenenpòt pou 3, 4 mil dola, 5 mil dola, men yo, men yo. Sa se nan djakout kouzen Zaka. Kòm jodi a, mwen menm m rechaje l ankò. M di kouzen Zaka, tout lajan papye, se te pou mwen. Tout lajan monnen, se te pou ou. Ane sa, ane ki sot pase a, m wè w travay byen. Men sa w rekòlte. Men sa w rekòlte. Men sa w rekòlte. Kouzen Zaka, m ap mete l nan djakout la. Depi m fin mete l nan djakout la, m pa annavan ansanm avèk ou ankò. Paske nèg yo rele ogou feray la li menm, se nèg k ap pran kòb ou, al gaspiye. Paske lè w wè w gen kòb ogou feray gen dwa vini l al nan djakout al pran kòb li, epi l achte bèl, l achte mouchwa bay bèl fanm. Ou tande, m konnen ke misye se vagabon l ye, misye p ap travay li menm, se bo jènjan l ap fè, se nèg politik li ye, pale anpil li ye, men m konnen ou menm se nèg k ap travay. Men lajan kouzen Zaka. Men lajan kouzen Zaka, pou travay ansanm avè m, pou fè m rich, pou fè m pwosperite, paske tout richès se pou ou. M ap lage lajan sa, nan non a Zaka tonnè, a Zaka krib, a Zaka gweli, a Zaka mede, a Zaka si, a Zaka la, bouzen Zaka, ke tout eskòt Zaka yo, ke tout fanmi Zaka yo akonpanye m nan tout sa m ap fè. Ke lafanmi Zaka yo akonpanye mwen. Mwen di alaso, alaso kope, alaso twa fwa, alaso twa fwa bò manman m, alaso twa fwa bò papa m, alaso nan tout deka, alaso nan tout bitasyon, alaso nan tout demanbre. Kouzen Zaka, moun k ap travay, k ap sèvi kouzen Zaka pa konn pòv. Kouzen Zaka se yon nèg ki rich e m konnen ke richès sa yo ap akonpanye m. Kouzen Zaka, mwen chaje w pou ane a. Mwen chaje w pou ane sa a. Jodi a premye me, kouzen Zaka, mwen chaje w ke lane pwochèn k ap vini, m konnen lè w fin travay ansanm avèk mwen, lane pwochèn, w ap kapab gen boutèy ou. Lane pwochèn, w ap kapab gen owoli w, w ap kapab gen diri w, w ap kapab gen jijiri w, w ap gen pwa, w ap gen tout kalite pwa lè w fin travay ansanm avèk mwen. Kouzen Zaka, nan non mèt Azaka Mede, Azaka Krim, Azaka Tonè, mwen chaje djakout sa. Ke se pou pwosperite kouvri m, se pou lajan kouvri m, se pou m pa janm pòv. Nou di mèsi, se konsa ke ou kapab chaje djakout kouzen Zaka w. Ou pa dwe pèsòn, ou annafè avèk kouzen. Ou pa annafè avèk pèsòn, ou annafè avèk kouzen. Nou di ayibobo pou chak moun k ap swiv nou. Ou menm ki fè pati chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou, ayibobo pou ou. Ou menm ki gen pou rejwenn nou, nou di kay la laj, n ap di w, n ap tann ou. Pa bliye, jodi a, nou pa lakay nou, nou lakay Ougan Ansi Jan. Se Ougan Ansi Jan ki prete nou lakou a jodi a pou nou kapab fè emisyon sa a. Pa bliye lè w bezwen fè bon wonga, bon maji mezanmi, rele Ansi Jan nan 32 87 32 87 71 57 kay Ougan. Ansi Jan se nan pwen pa jwenn. Jodi a, se li menm ki ba nou poud pou nou trase vèvè a pou nou pale avèk kouzen, pou nou pale avèk kouzen. Se gras avèk misye, nou panse ke Bondye lavi a, Mèt Olowou, ap kontinye voye benediksyon, ke lwa yo ap toujou gade yo, afen ke lane pwochèn, lè kouzen Zaka fè m rich, paske m pa ka pòv, paske vodouyizan pa konn pòv, richès se nan latè l rete, m pa ka sèvi kouzen Zaka pou m pòv. M di alaso, alaso nèg mwen, alaso kope, alaso, alaso, alaso. Kouzen o! Lè m soti anwo, lè m pa touche tè, tande. M di minis o! M sot keyi kafe, pye m pa touche tè, tande. M sot keyi medsen, wòch la woule, lè m tonbe sou pye m, ala m pa ka mache, tande. M di se woule m ap woule, ho nèg mwen, m di kouzen o! Lè m soti anwo, pye m pa touche tè, tande. Alaso nèg mwen! Sot keyi medsen, wòch la woule, lè m tonbe sou pye m, ala m pa ka mache, tande. E woule m ap woule, ho nèg mwen, di minis o! Alaso! Lè m soti anwo, pye m pa touche tè, tande. Di kouzen o! Pye m pa touche tè, tande. Sot keyi medsen, wòch la woule, lè m tonbe sou pye m, ala m pa ka mache, tande. E se woule m ap woule, ho nèg mwen. Sa se langaj lè moun sèvi kouzen Zaka, lè l menm lè ke li malad, li pap janm ka rete lakay li, fò l al nan jaden an, e w ap gade pou wè ke nèg la malad, doktè di pou l ret kouche lakay li, men depi bajou kase, kouzen Zaka leve li, fò l al gad kòman jaden l ye. Malgre l blese nan pye, a, monchè tonton ou malad, ret lakay ou kouche, pye a pa bon, di non m pa p rete, fò m al gade kòman jaden an ye, fò m al gade kòman kabrit la ye, epi w ap gade pou wè se chante sa w ap wè l ap chante. Kouzen o! Lè m soti anwo, pye m pa touche tè, tande. Sot keyi medsen, wòch la woule, lè m tonbe sou pye m, ala m pa ka mache, tande. Se woule m ap woule, ho nèg mwen, se woule n ap woule, nou di alaso nèg mwen, alaso kope, alaso nan bitasyon yo, alaso nan demanbre yo, ke kouzen Zaka mete pwosperite nan men nou, ke kouzen Zaka beni lafanmi Ansi ki ba nou posiblite sa jodi a pou nou la. Pa bliye renmen, pataje li, epi n ap tann kòmantè pa w la. Mwen menm mwen chaje djakout pa m nan. Ou menm, èske w chaje djakout pa w la deja? M chaje pa m nan. M ap tann regleman pa m nan mwen menm. Paske mwen menm, tout sa mwen gen se gras avèk kouzen Zaka. Vodouyizan pa konn pòv, vodouyizan pa konn rich. Pou nou fini, lòske w fin chaje djakout kouzen an, ou chaje l ansanm avèk bonbon siwo, pen. Ou fin mete pen, ou fin met bonbon siwo ladan, ou met kasav la, ou met pake bwa pen ladan li, ou met balèn kouzen an, ou mete balèn blan an ladan li. Lè w fin met balèn blan ladan li, ou mete pip kouzen Zaka ladan li. pa mete tabak. Paske si w met tabak, li p ap travay. Ou pa met alimèt pou kouzen chwazi al dèyè alimèt li. Apre sa, w ap mare l konsa, nan tèt djakout ou, anndan biznis lan. Mare l konsa, anndan biznis lan. Epi ou koke biznis, koke l. Si se anndan biznis lan, ou ka koke l nenpòt kote anndan biznis lan. Ou koke l konsa anndan biznis lan, oubyen ou koke l lakay ou. Chak lè w sot nan mache, ou vin vann, ou lage yon grenn adoken ladan li. Chak lè w mete kòb la tou, w ap di kouzen Zaka, si Ogou Feray pran kòb li, ou pa reskonsab. Ayibobo, mèsi.